Men kòman sa t ap dewoule nan New York City, e kote ke te gen anpil Dominiken ki te pran lari, ki te vin sipòte Luis Abinader nan New York City. Te gen anpil Ayisyen tou ki te vin pwoteste kont Luis Abinader pa rapò avèk mouvman rasis ke l ap fè kont lè Ayisyen an Dominikani. Sa se Lavwadlamerik, e Lavwadlamerik, e ke n ap salye pou bèl travay sa. Ann avanse. Yon inivèsite ki rele Columbia University, ki sitiye nan Manhattan, New York, kominote ayisyèn nan, avèk kèlke manm òganizasyon sa ki rele Komokoda, bay tèt yo randevou pou yo vin pwoteste kont prezidan dominiken an, mesye Luis Abinader, ki ta sipoze bay yon diskou, yon konferans andedan inivèsite a. Eben, fas a fas, Ayisyen avèk drapo yo, Dominiken a drapo pa yo, nou wè 2 gwoup Ayisyen e Dominiken ki i sanm ap echanje de toya. Yo pa tonbe dakò sou 2 bagay. Premyèman, se pwoblèm kanal la sou fwontyè ayisyano-dominikèn nan. Dezyèmman, se prezans prezidan Abinader nan Columbia University. Nou te pale avèk kèk Dominiken. Estamos aquí apoyando nuestro presidente Abinader. Nou isit la pou nou sipòte prezidan nou an, Luis Abinader, paske nou konprann ke li pran de mezi pou enpoze respè dwa entènasyonal yo. Nou vin montre sipò. E se 2 Dominiken, jisteman, ki t al sipòte prezidan yo, pa gen pwoblèm avè yo. Yo di prezidan yo pa rasis, yo di, men sof ke, yo menm yo, depi wè sa, se zele, se rasis lan yo ye. Bon, misye sanble yon Libanè, wi. Misye sanble yon Libanè. Li sanble fanmi Boulos. Li sanble youn nan vòlò yo. Ou pa wè li, li pa ka bon moun. Misye sanble yon Libanè. Ou pa wè li? Wè misye, men li, wi. Nou pou jesyon li an. Estoy aquí por mí misma, porque yo me siento dominicana. Mwen isit la pou tèt mwen, paske mwen santi m fyè ke mwen dominikèn. Antanke dominikèn, m ap defann teritwa nou an, m ap defann Repiblik Dominikani. E m ap ajoute ke pwoblèm Ayiti a soti nan yo menm, se pa pwoblèm gouvènman nou an. Se pwoblèm Nasyonzini. Prezidan Luis Abinader se meyè. Bon, gade dam nwa sa k dèyè a. Franchman, dam sa dominikèn li ye. Gade vizaj li. Wè, wè, wè longè djòl dam nan. Lè kon pitit ayisyen li ye, wi. Lè kon sousou tchoul li ye, wi. Lè kòmsi l ap sipòte Abinader. Gade li. Wè sa ka sanble dominiken, men ni, men ni. Men ni, men ni, men ni. Men ni, wi. Se yon vye kreyòl, wi. Vye sousou. Lè kon sèvant kay moun sa yo li ye, wi. Wè li. Men ni, wi. Men menm, franchman, li pa konn ki kote pou l gade, non, gade li. Prezidan dominiken k ap defann enterè. Ou wè sanble a dominiken. Gon ansyen prezidan dominiken ki fè yon deklarasyon. Misye di gon bagay ke dominiken pa janm ka aksepte. Misye di nan chak fanmi dominiken, gon, chak kòmsi dominiken, minimòm kòmsi m ta di w, yo gon san ayisyen lakay yo. Dominiken pa aksepte avèk misye. Misye se yon ansyen prezidan la Dominikani. Deklarasyon sa choke anpil dominiken. E l ap fè tou la Dominikani. Misye di se verite. Misye di dominiken gen dwa pa aksepte, wi. Men li menm, kòm ansyen prezidan de la Repiblik, li di l. E se yon verite ke anpil lòt moun pa ka pale. Peyi l. Los haitianos entienden que ellos tienen derecho a Ayisyen yo panse ke yo gen dwa pou yo apwopriye yo de rivyè Masak la, ki pran nesans an Repiblik Dominikèn. Se yon ti moso rivyè ki pase sou teritwa ayisyen an e ki jere pa yon trete ki konkli yon antant ki di ke Ayisyen yo pa ka gen kontwòl rivyè a. Reyalite a, se ke yo vle fè yon kanal de fason inilateral, san yo pa konsilte ni planifye anyen, swa Sa se 2 Dominiken k ap travay nan konsila dominiken a New York. Sa ou tou wè sa, li klè. Avèk gouvènman dominiken an, swa avèk otorite Repiblik Dominiken yo. Sa ki pa apwopriye e ki se yon vyolasyon de souverènte nou an. Kidonk, prezidan nou an pran de mezi ke nou konsidere trè saj e ki merite soutyen total tout Dominiken. Bò kote pa òganizasyon Komokoda sa, ki gen kèlke Ayisyen ki yo menm tou te vini drapo nan men yo pou yo te vin pwoteste non sèlman kont prezidan Luis Abinader, men an menm tan tou yo te vin reponn Dominiken sa yo, Ayisyen sa yo te pale nan mikwo VOA Kreyòl, yo menm yo gen opinyon pa yo e gen yo pozisyon pa yo ke yo te eksprime klèman nan mikwo VOA Kreyòl. Komokoda, Komite Mobilizasyon Kont Diktati ann Ayiti, nou te di pou 3 rezon. Premyèman, pou fè peyizan Plèn Maribawou yo konnen yo pa pou kont yo. Pou yo konnen gen Ayisyen la nan Nouyòk la ki kanpe ansanm avèk yo. Nou te vle ke yo konnen batay la se pa batay pa yo sèlman, paske nou tande vwa yo, nou konnen se pou Ayiti y ap goumen. Nou pa ka aksepte pou lòt peyi, pou lòt prezidan ap lapide nou konsa, epi nou rete n kanpe n pa di anyen. Se pou nou kanpe, ke l fè lapli, ke l fè solèy, pou n kanpe, pou n fè eskandal devan gran inivèsite sa yo, paske kòm Ameriken ki pase lan inivèsite, fòk pou elèv yo ka kanpe avè nou pou di ke non, yo p ap aksepte pou yon prezidan rasis konsa vin prezante, ki vin desann Etazini, vin New York pou l vin la, pou l bloke trafik tout bagay, pou l vin pale fatra anndan inivèsite an. Se pou nou kanpe, pou nou di non. kominote ayisyèn nan reprezante pa òganizasyon sa ki rele Komokoda, e dè sitwayen dominiken yo menm tou avèk drapo nan men yo, yo t ap echanje, yo t ap fè dè echanj, dè toya ki t ap voye, yo pa dakò avèk kesyon konstriksyon. Se yon gè wi, se yon gè tèt chaje wi. Ayisyen p ap manke w tou. Ou souke kò w, ou bat kò w, Ayisyen p ap manke w. Kanal la sou fwontyè lan, e yo menm, dominiken yo, yo di ke yo te vin sipòte prezidan pa yo. Efektivman, se konsa anbyans lan te ye nan New York City, devan Columbia University, nan New York City. Kote ke Abinader t al bay konferans sa, ou di mwens t al fè ti pale nan inivèsite sa, men Abinader pa t sòti byen. Gon etidyan, m pa ba nou manti, ki malmennen Luis Abinader, bagay la bay anpil pwoblèm, yo fann Abinader an 2, Abinader pa t welcome. An nou parèt non, toujou kanal la wi. Men Bsap yo papa. Lowò, Lowò, nou se Lowò, m pa tande w non. Lowò papa, m pa tande w. Lowò, m bezwen Lowò wi, fò m rele Lowò. Lowò News, bon bagay. Vwala, men mesye Bsap yo. Sa se mesye Bsap yo la ki kanpe. Men sa ki enterese mwen. Misye se yon gason kanson. E se yon responsab yon twoup Bsap ki soti nan lòt depatman. Byen kwè nou pral tande deklarasyon li la, e ou pral tande kijan misye pral pale ansanm avèk vòlè sa ki rele Ti James Cadet, ti vòlè sa, ti visye sa. An nou avanse. Nan moman sa, se yon reyèl plezi pou mwen pou m kapab salye e tout oditè e oditris Radyo Mega yo. E mwen pa vini jodi an, mwen pa vini Wanament jodi an. E lekontrè, aprè direktè. M ap raple pou tout frè m k ap tande, k ap gade la a, ekip sa a, n ap gen yon delegasyon k ap prezan nan peyi Ayiti pa two lontan. Dakò? Èske Bèto ap la? Nou pa konnen. Èske entèl ap la? Nou pa konnen. Sof ke ekip la ap prezan nan peyi Dayiti. Nou nan plenn Maribawo. Ekip la ap prezan. M di sa klè. Jeneral pa m nan ki se Mesye Jean Claude Joseph t ap sibi presyon pou pa t ranfòse Wanament, se mwen menm ki te kòmanse pran presyon. Paske pou la premyè fwa, se mwen menm ki soti nan depatman Nò, ki soti Kap Ayisyen pou te vin ranfòse Wanament. Epi non pa mwen se Pétion Denis, se kòmandan BSAP depatman Nò. E pi presizeman, e Kap Ayisyen. Oh, kòmandan BSAP depatman Nò. Kòm nou konnen deja, e ANAP li menm li gen 2 branch ladan l, se yon branch teknik, yon branch taktik. Pati teknik lan li menm li gen anpil politik ki fèt ladan l, men pati taktik la li sanse pa mele ansanm avèk politik. E chak branch sila yo, yo jere pa yon moun. Pa egzanp, branch teknik lan li jere pa yon direktè. Men branch taktik lan, li jere pa yon jeneral de brigad oubyen yon kòmandan de brigad. Kidonk, BSAP pa gen direktè paske BSAP se yon kò ame, kò ame pa sèvi ansanm avèk direktè paske nou menm se a karaktè militè ke n ap fonksyone, se fòmasyon militè nou pran, militè pa konn genyen direktè ladan l. Ebyen, lòske mwen menm mwen vini nan depatman an, mwen te kòmanse sibi presyon e pa direktè ANAP la menm, ki se mesye Jean Gérald Joseph, ki twouve l Kap Ayisyen. Lòske m te antre isi a Wanament avèk 17 sòlda, ki se te mèkredi, je kwa. Ok, li te monte sou gwoup BSAP pou l te fè konprann ke se yon pakèt aryennafè enbesil ke mwen menm ke m te pran, m antre Okap, m antre Wanament ansanm avèk yo, vin maske yo la. Men nou menm ki se Ayisyen, sa k t ap koule nan venn nou, se lè nou gade jan moun Wanament kanpe, epi n ap di poukisa pa lòt peyi a, lòt rès depatman yo. Nou menm ankò ki se BSAP, ki se Brigade de Surveillance des Aires Protégées, ki se yon kò ame ki la pou pwoteje popilasyon an. Epi m te wè tout moun fè silans nan tout depatman yo, yo te kite moun Wanament pou kò yo, avèk ti efektif ki te gen Wanament lan, ebyen mwen menm mwen te rantre pou m te vin ogmante efektif lan. Sa vin fè ke depi mèkredi an tou, depi mèkredi an, depi mèkredi an mwen menm mwen la, ok, depi mèkredi an mwen menm mwen la. Ok, depi mèkredi mwen la, mwen fè relèv pandan plizyè fwa, mwen antre ansanm avèk ekip mwen, mwen vin ba l ranfò. E lè m vini, mwen pa vini m vire m ale. Mwen vini, mwen dòmi, m ale an demen, paske m ap gade konjonkti la kòman l ye, entansyon ki genyen sou fwontyè la avèk dominiken yo, epi entansite emosyonèl popilasyon an. Se youn nan rezon lè m vini ansanm avèk sòlda yo, mwen mande yo pou yo travay ansanm avèk popilasyon an, pou yo kapab gen yon limit. Non sèlman popilasyon ansanm avèk sòlda yo, sòlda pa nou yo, e sòlda dominiken yo tou. Paske travay sa k ap fèt la, se yon travay ki dwe fèt pou ki rete kòm yon patrimwàn pou nou, pou la premyè fwa nan istwa sa, sou rivyè la nou jwenn yon espas oubyen pèp ayisyen deside pou nou kapab jwenn yon brèch pou nou gen dlo pou awoze espas tè pa nou. Men nou kapab di w sensèman, nou genyen yon sèten James Cadet ki se yon minis anviwònman ki vini, ki vin jwenn yon enstitisyon, epi li pran, li vin avèk tout fòs li, tout kouraj li, paske li vin pran kòb nan men dominiken pou kanpe travay sa. Ebyen nou menm ajan BSAP yo, nou kanpe dèyè do moun Wanament, nou di bagay sa se sou fyèl nou pou James Cadet ta va pase, pou kanal sa li menm li ta va kanpe. Anpil enfòmasyon ta vle fè kwè ke James Cadet, minis anviwònman mande avèk Jeantel Joseph pou retire twoup ajan BSAP yo ki twouve yo bò kanal la. Ou kapab di nou si w gen yon ide de sa? Bon, se pa mande direktè la pou retire, paske si w di mande, mande a se de fason amyab, men se fè presyon sou direktè Jeantel. A li fè presyon sou direktè a? Wi, fè presyon sou direktè Jeantel pou retire, pou retire BSAP. Men nou menm, direktè la se yon moun ki renmen peyi l, ki renmen peyi l, ki renmen pèp ayisyen, li reziste, li bay nou lòd nou menm ajan BSAP yo, li di nou reziste pou n kanpe bò popilasyon an, pou n fè travay popilasyon, pou n akonpanye yo, pou yo reyisi travay sa. Men nou wè BSAP pa gen ase mwayen konparativman avèk jan nou te lame dominikèn yo gen mwayen an, kijan nou fè kanpe reziste, n pa pran nan entimidasyon, paske nou wè yo ap vini avèk elikoptè, cha blende, gwo zam nan men, nou menm nou pa gen ase mwayen, kijan nou fè reziste? Bon, le pi souvan, ase mwayen nou di an, li klè e senp, strateji pa defini an piblik. Paske si nou, lè nou vini la, mwen te di w dabò nou fè yon rekonesans, nou gade, nou fè fizyonomi zòn nan, nou gade pozisyon, nou wè kòman sòlda yo ye, kisa yo gen nan men yo, ebyen nou menm se pa nan gè nou vini ansanm avèk yo. Si nou pa vini ansanm avèk yo, nou pa vini nan gè ansanm avèk yo, nou kapab wè tou gen de mwayen nou pa bezwen mete a la dispozisyon nou. Ok, pandan nou se espas la, men se nan peyi nou nou ye. Nou nan vil Wanament, nou gon kantite tan depi nou la. Ok, si sa ta va chanje, lè sa, n ap pral wè gen yon lòt bagay ki ka fèt tou, paske popilasyon an li menm tou, li gen de bagay nou pa oblije tou pou n ap pwovoke yo pa rapò a sa yo wè nou gen nan men nou. Se sa k fè nou vin ansanm avèk popilasyon an, pou yo menm tou yo pa santi yo entimide e pou pa pwovoke yo tou pou yo anvi rive sou Dominiken. Men n ap pote sipò nou avèk direktè nou, Jeantel Joseph, èske nou menm n ap fè bak avèk desizyon sa a James Cadet mande Se pa tou senpleman sipò nou pote avèk direktè Jeantel. Direktè Jeantel se yon sitwayen ki renmen peyi l, men se yon Ayisyen. Okontrè, chak moman nou wè yon Ayisyen kanpe konsa pou defann peyi l, ebyen tout moun ki dèyè do l ta va sipoze kanpe ansanm avè l. M ap di w sensèman, bon menm si se pa t direktè Jeantel ki t ap reziste avèk James Cadet, nenpòt moun ke l te ye a, BSAP t ap kanpe dèyè do moun sa pou te kore l. Alòske se pa tou senpleman kore l, men n ap ba l tout nanm nou, tout san nou, tout sa k nan venn nou pou n kanpe ansanm avèk direktè Jeantel. Vwala, e pa ti koze k ap pase la non. Mwen ou konn sa m renmen an? Mwen menm, gen anpil posibilite pou nou fè anpil bagay nan peyi sa. Paske sitiyasyon konplike pou nou. Nou pa ka kite yon pèp ap viv konsa. Nèg ki touye Jovenel Moïse yo, zam ki nan men yo a pa t legal. Yo touye prezidan avè l. Yon prezidan ki eli demokratikman, ki legal. Yo touye l avèk zam ilegal. Defèt. Ann nou itilize zam pou nou defann peyi nou, pou nou defann pèp nou, pou nou degangsterize peyi a. Pou nou konbat gang. Gang a vèt, gang a vès, gang a sapat. Ann nou itilize zam pou nou konbat. Atansyon mesye, menm kite sòlda pale tande. Di BSAP pap fon pa kita on pa nago la. Non, pa gen bagay, pa gen bagay konsa. Kanal, jiskaske kanal la fini. Jiskaske kanal la fini. E se pa sèlman sa, e nou mande moun Wanament pou BSAP ta deplase la, fò yo gen 5 brèch ki fèt. Ok, nou bay tèt nou misyon pou nou gen 5 brèch ki fèt sou kanal la, pou nou gen lòt kote ankò ki jwenn dlo. Anpil moun ap bat bravo pou BSAP, yo mande jan pou moun ta renmen ede BSAP. Pa ki mwayen yo kapab ede BSAP? Bon, BSAP se yon kò ame, si li gen yon administrasyon, si yon moun li menm li ta bezwen ede BSAP, l ap ranpli tout fòmalite legal yo, l ap rejwenn administrasyon an, paske se atravè administrasyon pou tout bagay fèt, epi lè sa si l gen yon bagay pou fè, l ap fè l. Yon mesaj avèk tout lòt ajan BSAP yo ki poko retwouve nou nan batay la la. Bon, e pou mwen kwè deja, e mwen gen yon delegasyon k ap vini la ki gen anpil ajan BSAP ladan l, ki gen BSAP prèske nan tout depatman yo nèt, e ki kapab la ansanm avèk nou. Se konfime, yo kapab la ansanm avèk nou. Alò, mesaj la, yo wè l deja, yo konnen l, ke n ap mande tout sa ki poko pote kole, pou vin bay sipò yo, pou vini Wanament, pou vin akonpanye, vin kanpe ansanm avèk popilasyon an, ke yo menm, yo kòmanse panse a sa, kèlkeswa kote yo ye, nan kwen kote yo ye a, pou yo rejwenn nou Wanament. Men nou pa jwenn okenn difikilte, nou pa jwenn okenn difikilte, anyen nou bezwen. Kòm sa, difikilte. tankou nou gen dwa, gen ajan ki gen dwa pè. Non, non, pa gen bagay konsa. Pa gen, pa toujou gen obstak pou militè, pa gen obstak. Yo ka pè militè oubyen yo ka pè tou deklarasyon James Cadet ki mande pou. Ajan BSAP? Non, non, pa gen. Sa se zewo, pa gen bagay konsa. Ok? Menm yon jou. Jiska prezan moral tout ajan BSAP yo. A beau fixe. Ok. Ok? O beau fixe. Ok, mèsi. Trè byen. Men sòlda yo. Misye gen anpil pèsonaj avè l wi li menm. Ete misye gon ti wouzi, kot ti wouzi sa sòti? Ete. Mesye eskize wi, se ke se konsiy map pase, sa se jagon pa nou, li pa toujou enpòtan menm pou nou ta va tande sa map di a silvouplè. Vwala, vwala, se trè enpòtan. Se trè enpòtan. M konprann sa misye di a, sa byen pale. E se byen. Se byen, sa nou sot gade la, mwen menm, m renmen sa. Se byen sa, ou konprann, misye ap pase konsiy avèk sòlda li yo. E li di klèman, li pa ta enpòtan pou medya a ta kouvri sa. E pa tout bagay vre, medya a oblije kouvri. E se trè enpòtan. Èske nou konprann? Se trè trè enpòtan. E men fanm ki bay pwoblèm nan, men fanm ki bay tout nèg pwoblèm nan, tout nèg ap di Bertho se yo k pou renmen fanm sa, se fanm sa e pou madanm yo ap marye avè l, mwen bon, mwen yon fi m gentan chwazi pou m marye deja, tout nèg gentan, nèg yo t ap fè m fè jalouzi wi men fanm nan wi, men fanm nan wi. Motive w travay konsa. Mwen menm madanm an m, men madanm an m, madanm an m ap chèche papa men pou nou fè ti kay nou ansanm, nèg soti pou yo pran fi a nan men m, men pwoblèm nan. Nèg soti pou yo pran fi a nan men m. On fi m ap chèche papa men pou m okipe tout nèg ap di wi fòk yo bay sipò pa yo. Fòk yo bay sipò pa yo. Fòk yo bay sipò pa yo. E mesye m gen nimewo fi a kounya, m gen nimewo fi a. E m pral kontakte fi a, finalman m jwenn nimewo a paske m te voye kote, m te voye kote kote fi a, m jwenn nimewo a. E ban mwen, ban mwen monte. M gen nimewo fi a mesye. Ok, m gen nimewo fi a finalman. Ok, m gen nimewo fi a. Fi a rele e Milouse Silfra. Milouse Silfra, se non fi an. Se non, se non mennaj an m, madanm an m, Milouse Silfra. Ok, se non Milouse Silfra. E se madanm an m, Milouse Silfra. E m pral pale a madanm an m. E, èske w konprann? Milouse Silfra, men fanm nan, men fanm nan, men fanm nan nèg yo soti pou yo touye m pou li a. Tout moun soti pou yo touye. Bon, si m pa t pale de li, mesye, nou pa t ap ka fè m sa, mesye Meni, wi. Meni, wi. Kisa ki motive w travay konsa? Nan kanal la. Grangou ak lamizè. Bon. An menm tan, m ap salye zanmi m yo k ap gade m. Se pa mwen k ap di, ke yo konn wè m deja tou, sa m konn fè. Nou te kòmanse avèk linyon e n ap fini avèk linyon. Se yon plezi pou nou kapab travay nan kanal la, paske se pou nou ye, fòk nou ka travay pou nou kapab reyisi. E jiskobou toutotan gen kanal, baton pi rèd. Baton pi rèd. Depi kilè? Se pa yon sèl kanal n ap pran non. N ap pran 10 kanal. N ap pran 10 kanal. Depi konbyen jou w ap frape la manman? Bon, jodi a fè m 6 jou depi m la. Jodi a fè w 6 jou, men ou pa konte fè bak, ou di se anviwon 10 kanal n ap pran. 10 kanal n ap pran. Pa gen plenyen non. Pa gen plenyen, KPK, pa gen kanpe. Ou panse, men di nou kòman ou panse kanal sa kapab itil nou manman? Bon, kanal la ap itil nou paske zòn Maribawo yo ap plenyen paske si te gen dlo nan 3, 4 mwa la nou t ap gentan gen diri k ap kòmanse pouse la. Ok, ok. Trè byen. Ah wi, y ap kòmanse koupe la. Men, akoz pa gen dlo, kounye a nou vin jwenn kanal la. 2, 3 mwa la, n ap gen diri. Sa vle di Abinader ki fèmen baryè la, sa pa vle di n twòp bagay paske se dlo a nou bezwen. Depi n fin pran dlo a, diri nou pral kale lòt. Nou pa gen pwoblèm avèk Abinader ki fèmen pon. E m ap voye yon mesaj bay tou. E n ap fè l konnen. Kontinye fèmen pon an. N ap travay. Ayiti toutotan gen kanal, gen dlo. N ap manje diri, y ap donnen. Bannann ap donnen. Manyòk menm ap donnen. E ou pa janm konnen non, yon lè ou gen dwa wè se Dominiken. Men, mesye, fanm ap voye ti wèl konsa, mesye. Bagay tèt chaje k ap fèt la, wi. Sa se madanm an papa, madanm an bon mwen, m pa ka ret pou kont mwen. M pa ka ret pou kont mwen. Men fanm, mesye, fanm pou mwen nan deyò parèy mwen. Nèg yo soti pou yo manje pou fi a, mesye. Bon, mesye, bon, m p ap bay fi a ankò, mesye. M p ap bay fi a. M p ap bay fi a. Non, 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 Y ap soti pou yo manje m pou fi a. Èske w konprann? Soti pou yo manje m pou fi a. Li pa posib, mesye. Kanal la. Toutotan gen kanal, gen dlo. Aprè nou fini la, Jan de Nòt n ap monte. E 10 kanal nou gen pou nou pran. Ki kote nou prevwa pran lòt kanal la? Jan de Nòt. Jan de Nòt toujou nan rivyè Masak la? Nan tèt Masak. Tèt Masak. Oh, trè, trè byen. E nan tèt Masak la, kote l sòti, sou bò pa nou an. Sa vle di kote kote sa rele Jan Denòt. M gen pou m al vizite tout kote sa yo nèt. On lè on lè fò m ale, on lè fò m al nan depatman. Fò m ale, fò m ap gen jaden nan depatman. M ap gen jaden. Prepare, prepare nou. Men ni, men ni. Men ni. Ou konnen piyay. W ap voye kout tiwèl serye la, manman. Èske nou konprann? W ap fè travay sa lontan, manman? Vwala, medam, mesye, jan ke n ap gade la, e dam sa, nou kapab remake ki nan kanal lan la. E youn nan bagay ke m vle nou konnen, se pa sèlman bò dlo a e ki gen travay. Travay la ap kontinye nan tout longè kanal la, medam, mesye. Nou gen plizyè bòs la k ap travay. Gen plizyè bòs la k ap travay, pami yo dam sa, nou wè k ap voye kout siwèl. K ap voye kout siwèl. M panse kanmenm n ap fè n favè di nou yon mo nan fen videyo sa kanmenm. E vwala. E jan ke w ap gade la, se tout longè kanal sa. Gen zòn sa deja ki deja krepi. Gen zòn sa deja ki krepi. Sa vle di ke travay la li menm l ap kontinye. E nan espas ke nou ye la, nou pratikman nan longè yon kilomèt, nou kapab di l konsa. Yon kilomèt pa rapò avèk dlo a. Yon kilomèt pa rapò avèk dlo a. Dlo a, yeah. Ebyen, yon kilomèt pa rapò avèk dlo a. Sa vle di se jis pou m di ke travay la ap kontinye a gran pa. Vwala, nou remèsye zanmi sa ki jisteman pote videyo sa. Nou remèsye li. M ap di jisteman, batay sa, se pa yon batay ke Luis Abinader t ap ka kenbe. Paske nou menm, lè nou met pye n atè pou tout bon, ebyen la Repiblik, se tranble nou fè sa tranble. E tout moun ki ta renmen sipòte li yo, efektivman, m pral ba li posibilite a, si nou vle sipòte l, n ap kapab sipòte li. Mwen menm, natirèlman, m gen de bagay ke m ap fè pou li, jisteman, avèk tout ekip mwen. Mwen remèsye chak grenn nan nou ki t ap tande emisyon an, gade emisyon an. M ap di nou kenbe la pa lage, randevou kase pou yon lòt edisyon. Non pa m se Bèto. Jou n pè, se jou n a lonje. E n poko ap lonje. Granmèt la ansanm avè nou. Kenbe la. M renmen nou anpil.